Pa lapenn pou m pale de Aventura, bagay, PH, langaj, moun pa bezwen konprann sa n ap pale a. Ou wè sa m vle di w la? Kijan relasyon moun a moun nan te ye ant ou menm avèk Arly Larivière? Èske l te business only? Oubyen te gon pati fratènite ladan l? Bon, m panse, bèl kesyon sa a, tankou sa w di la. Genlè w renmen kesyon an. Non, m renmen l, men. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout depan de lè ke w ap gade videyo sa a. Non pa m se Gardy Laury, medya pa lòt ke Radyo Tele Laury. Nou vrèman, vrèman kontan pou n la avèk ou, jis pou n kapab eseye fè w tande Gazzman Couleur k ap pale de relasyon l, kòman sa te ye pou li menm avèk Maestro Arly Larivière. Epi Richie tou, anpil nan nou pat konnen vrèman si Gazzman a Richie te konn jwe ansanm. Nou pral tande tout sa e la sou Radio Télé Lorigi. Pa bliye follow, kite kòmantè paw tou sa ap fè n kontan anpil. Ann al tande Gazzman kap esplike kòman sa te ye. Ann ale Gazzman. M panse ke at the end de design a new look, nou fè anpil bagay, nou pase anpil bon moman, regardless, anndan tout fwaye konn gen pwoblèm sa yo. Anndan tout fwaye ka gen divizyon sa yo. Men moun, menm moun k ap gade a distans, kòmsi m ta di w de lwen, oubyen de prè, yo ka konprann. So ki vle di gen bagay E aprè nonb de tan, m kapab ap fè fawouch, ap bay fawouch, tout moun konnen m se yon fawouchè de nati, ou konprann sa m di w, se moun sa m ye. Byen ke defwa tou, pandan fawouch la, m ap lè pou m di w bagay serye, ou konprann sa m di w, jan bagay yo ye, m di w li. Ou konprann? Men m panse ke yon nèg tankou Arly, aprè e pasaj ke nou fè, design, a new look, m panse ke vi entèn, kesyon anndan kay, sa m genyen, sa l genyen, èske m te konn al lakay li, èske l te konn vin lakay mwen, sa yo se bagay ki sipoze rete antre nou menm. Ant ou menm ansanm avèk Arly. Men yo di m pa t gen bagay sa. Bon, se sa yo di w, men se pa Gazzman w ap janm tande ki di w sa. Petèt m pa konnen Arly li menm si l a di sa, but m panse ke kèlkanswa pwoblèm ki te genyen back then, nan moman sa yo, se moman ke nou fè anpil bagay ansanm. M p ap janm vin chita la e pou m ta di w si se vre, si se wi, ou konprann sa m di w sa, li rete pèsonèl antre nou menm. Paske nou fè plis, sa m toujou gade, mwen menm se nèg ki toujou ale nan la majorite, paske la majorite se 50 plis 1. Ou konprann sa m di w? 50 plis 1, ok. 50 plis 1. So 51 pousan, depi 51 pousan, so se ke e ou gen, so m panse ke apre e tout tan sa ke nou fè ansanm, nou fè plis bon bagay ke sa ki pa bon. Men kòm mal la li toujou pi fasil pou fè, li kouri pi vit, se sou li anpil moun branche se li vre. Men anpil bon moman m pa kwè kòmsi m ta di w de design e new look. M pral vin chita la, m pral di si misye te konn kay mwen, non, sa pa nesesè. So, Ok. Konprann? Ok, dezyèm kesyon petèt, pandan w sou menm liy sa. E m pa konn si sa te rive ou avèk Arly Larivière nan design oubyen New Look, but m plis kwè se nan design. Ki gon album ki te sòti kote ke se Philippe Lavlanette. Se yon istwa ke m konnen. E m pa konn ki album, si se album You and I la. E èske w te byen enbi de biznis ki fèt ant design, design, se design menm, avèk yon ti mizik la? Èske sa rive kote ke ou pat konn ki deal Design te gen pou album sa avèk yon ti mizik? E yon kesyon de lajan vin bay, ou te la, ou deplase, kòb bay, epi yo pa janm di w si lajan bay. Bon, Bon. Mwen menm, jan de bagay sa yo, yo pa. Tande, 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 tande. Gazzman, se yon kesyon. Refòmile kesyon an mwen ankò. Gon album Design. Gon album Design. Gon kòb ki vin bay, se yon album ke Anti Mizik te pwodui. Philippe Lavlanette. Lè kòb la bay nan otèl la, ou pat la. Ou pa janm okouran de lajan sa a. Kijan w te pran sa apre, oubyen lè w vin konn, ou vin gon ti soupson sou dosye album kòb Anti Mizik te bay la? Pa bliye m t ap travay Anti Mizik. Bon, la ankò, W ap kenbe l ou menm avèk Arly? Non, Arly ka kenbe l pou kont li. Se pa mwen avèk Arly si brik la. Ou konprann? So, e la ankò, e quand il s'agit d'afè kòb, Ou pa t janm. Menm moun ki avèg ka wè depi kòb tonbe nan men Arly, so sa se kòb Arly. Yeah. Ou konprann sa m di w, l ap ba w tout modèl lan, men tout pase nan kou ou konnen gen yo. Tout love. Tout love. Ou konprann? Se gen moun konsa. E mwen menm, m pa t wè mwen menm kòmsi m ta di w ka prale yon kote paske e m se biznis patnè w, nòmalman m ta sipoze konnen. Bon, la l pral ankò, l pral di w bon, se li ki te fè pwodiksyon, se li ki te fè this, se li ki te fè that. M pa bezwen al nan goumen pou sa. Paske pou al kraze yon djaz, pou al nan bagay pou jan de bagay sa yo. Paske m pa pral fè sa, paske ou gen 10 moun. E manman m te toujou konn di m, Gazzman, si w wè ou gen yon biznis avèk yon moun, ou konprann sa m di w, ou wè biznis lan ap gen pwoblèm. Tanke kòmsi m ta di w pou ta kraze l, pou ta bay just pito ou menm ou leve w ale, ou kite biznis lan paske gen 10 moun oubyen 12 moun ki depann de sa. E se sa k fè mwen menm lè m te ale m te vire do kite Nu Look, m pa t tcheke yon grenn mizisyen nan Nu Look paske. Kontwòl tou. Non, m pa t bezwen anyen. M te just vle ale avèk rezon m e repo despri. E m te vle tout moun ki te nan Nu Look yo rete la paske yo gen fanmi, yo gen anpil responsablite sou kont yo. Mwen m toujou di m sa, just ale, men pa mande anyen, just ni pou pa piga w swete kote w te a pou l kraze paske gen moun ki depann de li. Yeah, espesyalman lòt mizisyen ki ap. Yeah. E se egzakteman sa m te fè. Respect, man, respect, man. I respect that, man. Wè, nèg la ti pou li gon lòt kè, mesye. Ou konn sa n ap fè, nou pral pran yon ti poz videyo, n ap tounen talè. Sa w panse? Pa bliye, nou pral pran lòt dosye. Oh wi. Paske kounye a la, fò n antre anndan nan dosye a ki se Disip. Projet à venir, Gazzman Couleur, et tu peux mettre normal, normal. En parlant de New Look. De New Look. Men mosyon. E anpil moun pral konnen. Menm jan w te vin avèk non design nan, paske la petite histoire di m ke, oubyen a de moun mwen pale, kòmsi nan sikwi fème, nan backyard, oubyen nan ti hangout nan Hollywood Live, et cetera. Yo di se ou bay djaz la non New Look la. Klè, wi. Wi. What? M se yon machin non m gen, wi, m bay. Depi w ap fè djaz la, ou konprann sa m di w? Rele gason m ba w non. Non, non, kite m nan rele non, kite m ba w on non m te ba on nèg pou l fè djaz. Monchè, misye vin kote m, jèn ti gason. Men misye pa t twò look good. Men misye fè yon mizik, misye vin fè m tande mizik lan. Ou renmen mizik la? Mizik lan bon! Bon, bon bagay nèt! Epi misye di, Gazzman, ki non ou santi m ta bay tèt mwen la kòm atis? Ou konprann sa m di w pou m pèse? Mizik la bèl mizik! Misye di misye, si w bezwen mizik sa a mache, paske mizik la bon, si w bezwen l mache, rele tèt ou atis santi kaka. Paske pral kreye yon kontwovèsi, tande non, atis santi kaka. Ou konprann sa m di w tèl bagay. Ou konprann? Sa misye di w? Misye pa dakò. Misye pa dakò. Epi misye al ba nèg yo pase mizik lan, mizik aprè 3 jou mizik febli, l etenn. Men pandan se tan mizik la te bon. Te bon mizik. M di misye wè sa m te di w la? Ou imajine w lè animatè pral jwe, m di tande non, bèl mizik sa de santi. Pa mande se Black Cherry k ap prezante l. Epòk sa. Ou konprann? So, kounye a la, pou nou retounen sou istwa New Look lan. Epi kounye a la, lè mwen menm Richard ansanm avèk Arly, nou chita. Nou nan telefòn. Gen patizan ki gen konpayi de son an, ki jan misye rele? Zizin. Zizin te gentan bay kote pou djaz la repete, daprè li, daprè sa m jwenn mwen nan lari a. Zizin te fè sa. Zizin te fè sa. Ok. Zizin e Francis. Francis, ok, ok. Epi kounye a la, lè nou sou telefòn nan, epi premye bagay m di Richard Hébert, m di Arly, ou konn sa k pase la? Pandan nou n ap pral pale la, pandan nou pa t ansanm nan, kèlkeswa sa on moun vin di w Gazzman te di, wi m te di l. Kareman. Ay nèg la ti. Epi nou avanse. Wi, kèlkeswa sa on moun te di w m te vin di, pandan nou nan epòk la, brother, wi m te di l. M pa bezwen konnen si yo ajoute, si yo bagay. Let's move on. Let's move on. Ok. Epi that's it. So, kounye a, yo vin pwopoze non epi w vin avèk Nu Look. Wi. Epi m vin avèk non an Nu Look. Ou konprann, lè nèg ap eple Nu Look, ou konprann sa m di w, tout moun panse se NEW, epi Look. M di non, pa konsa, ba yo modèn. NU, dash, epi Look. Look. L-O-O-K. Li te fasil pou Arly dakò, non? Wi, se te yon bèl non. Non, men kijan w santi w dèfwa lè l aktyèlman? Kijan w santi w aktyèlman la, gon jan, ou konnen, ou konn Arly a, afè pa m, ou konnen afè pa m, ou konn sa afè, zanmi pèsonèl. Wi, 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 wi. Semèn sa l pa byen avè m, ou konnen. Sa l fè w la? Ou konn tape a. Moun yo pral di poukisa m pa mande sa w fè l. Ou konn kijan l ye. Sa mesye sa fè w la ankò? Se bagay senp, ou konn. Ou konnen, e konsa l ye. Mwen renmen l pou sa. Ou renmen l pou sa tou. Bon, se afè pa nou. Men, Leroy, pandan misye se afè pa nou, afè pa w, ti patnè w, ou konprann? Ou pa t pè pou misye lè misye te monte bagay, kòman konpayi kouran New York la? Nan bato Edison? Edison. Se bagay, m panse se kouran misye ta pral mete anlè a, wi. Paske nan bagay misye te monte a la, se bagay konpayi Edison, wi. Wi, vre. Wi. Tande, tande. Ou pa di, Tande, tande. Avan m ap fè emisyon, m di sa k pase a li k moute anlè nan bato. Menm Richard Urbain pa t dakò ak sa non, papa. Richard pa t dakò. Ah, m di w. Non, Richard pa ka pase Arly lòd, non. Ah. Non, non, non. Richard pa t dakò. Non, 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 Gazman, Gazman, talè, talè. Richard, Richard di se bagay EDH misye ap fè la. Se bagay FPL. Se bagay Edison misye ap fè la, ou konprann so. E se kouran misye pral bay anlè a. Pa bliye gen de verite, gon zanmi pèsonèl Arly Larivière gen ki se Jordany. Ou konn Jordany, right? Oh, m konn Jordany trè byen. New Look Rouge, sa e patizan Arly. Menm nan bagay lekòl, lè yo mete yo deyò lekòl Okap, bagay sa pa janm pale. So, ou konn sa m ap pale a. Ann avanse. Ou gentan wè kote m ye? Wi, klè, klè. Nou konn bagay yo, ou konnen moun Okap renmen n anpil. Yo ban nou ti blag sou boulva. Wè, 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 wè. So, m panse se misye ki vin a ide a, men Arly toujou bezwen ti excitement sa yo. Se dwa l, se atis, atis gen dwa tout bagay. But poukisa anndan yon bato? Bon, mwen menm lè m wè l, m panse se kouran. Kèk bagay, kèk bagay ki deploge, kèk kouran gen kèk bagay anlè a. Gen dwa se Steph Ti Prezi mande, papa m son gwo vòlè kouran. Arly ap travay. Non, m sispèk ke, bon, misye ka fè sa pou li ka pale pi wo ke Richie ki te pandye tankou on arenye. Spider-Man. Spider-Man nan bagay. Live virtuel la. Live virtuel la. Wi, vre. Wi, m di, petèt misye vle monte pi wo ke Richie, paske lè m wè Richie te pandye nan arenye sa la. Ap desann. Ap desann tèt anba. Bouda pike anlè. Ou konprann, atis ap tranble. Atis ap swe, ou pa de swe, ou pa de kout swè atè a. Anbilans, yo rele anbilans. Ou konprann? Misye te vle depase bagay sa. Non, gade. Bon, bon. Sa w gen pou kontan konsa? Gade, non. Vous écoutez Radio Télé Lordy. Bon. Sa pase, Gazman, tande, m ap di w, ou konnen nèg yo tande w plis pase m. Wi. Sa k te pase Richie vre? Kounye a, sa k pase a li k moute nan bagay sa a? Li vle al pi wo ke Richie. E sa k fè l al bay, li ba w mouvman, ou mal lage. L al ba w mouvman Edison nan. Edison. FPL. FPL. Ou konprann? EDH. Ou konprann? Yugo Québec. Ou konprann? Li ba w tout bagay sa yo. Ou konprann? So li vle ale pi wo ke Richie, li di bon Richie ou te pandye la kòm arenyen. Bon mwen m pral monte pi wo. Non men m panse se staff misye ki vin avèk estrateji sa, but li pa lapèn non men. Se lè m pase lè m pale avèk Richard, Richard di l pa t dakò, li di misye pa fè bagay sa. Ou toujou pale a Richard? Oh, mwen konnen Richard se boy mwen. Mon konpè w tou? Wè, zafè pa m nèt. Bon, mon konpè m, mon konpè m wi, Rich. Ok, men èske ou konnen Arly, ou konnen Arly se yon djòl dous, èske ou konnen Arly ba w anpil ti kout lang tou pou Richard pa travay avè w? Bon. Non, non, ou sa e Lewa a tou, e Lewa a tou. Non, m konn sa, bon, so, li pa retire anyen nan mwen menm. Ok, ou still rete Gazzman? Mwen still rete mwen, petèt jou Richard, jou ke Richard ta deside pou l fè m lan, epi misye pa dakò, petèt ou pa konnen jou sa a, an dwa se malè ki ta pral rive m. Byen. Ou konprann? So, pou mwen menm, tout sa k pa fèt pou mwen menm, se pou yon byen. Paske m pa kwè nan sa k mal. Byen ke m konnen mal la egziste. Yeah. M dakò. W ap byen pale. Wè la. Sa ka deranje m, bon, wè. Men ou konn sa m pale a? Wè. Rat konnen, rat konnen, chat konnen. Vag mayi a antre de. Non, men, e vre, wi, non bato nèg la ye, moute non ba Edison. Gazzman, man. Si w te la, bagay sa pa t ap fèt non, papa. Bon, bon. Ou t ap kite l fè l? E vokal ou t ap bay anba a? Li pa t ap fè l. Kibòd la pa t ap wireless. Kòman l pa t ap, non, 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 ou fè yon gwo deklarasyon la. Kòman l pa t ap fè l la si w te la? Paske m t ap kenbe devan an twò bizi, li pa t ap gen chans pou l fè l. Oh, ok. Se pa kòmsi m ta di w mwen menm ki t ap fè kòmsi m ta di w pou l pa fè l non. Bon, dayè se maestro djaz, mèt djaz, li konn chante. Ou konprann sa m di w? E si l parèt pou l chante, li te ka vle fè sa. Ok, ok. Men, petèt, ou konprann? Paske gen bagay kòmsi m ta di w tankou nèg yo dèfwa ap fòse fè. Epi pou mwen menm a Gracia, ki natirèlman ke bagay nou fè senp tankou dlo. Ou menm ak kijan? Mwen menm ak Gracia, gon pakèt bagay nèg yo ap fòse fè. Tande, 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 tande. Mosyon. Pa di m deranje w, paske ou konnen se ou. Non, ou pa deranje m, monchè. E ou envite w, ou pale lè w vle, jan w vle, a chak fwa w vle. Ou pran, ou menm ansanm avèk Gracia, ou di ou menm gen bagay nou pa bezwen fòse fè. Pou ki rezon? Paske se pa bagay nou jis kanpe, nou jis bon, nou imajine sa, nou di nou di bon ke n ap panse pou n fè yon bagay. M panse ke mwen menm ak Gracia, nou pa konsa. Nou just out of the blues, out of nowhere, epi nou just fè yon bagay. Natirèlman. Natirèlman. Sentespri pote pou nou. Klè. Ou konprann se bagay se espri ki desann, ou konprann sa m di w, epi nou just nou fè l. Sa vle di la, ou panse ke. Men se pa bagay ke nou pwograme, se pa bagay ke this, ke that. Non, wi, gen show dèfwa, fwa kòmsi m ta di w pandan peryòd kovi a, gen show ke nou menm nou te bay, kòmsi m ta di w Guy Wewe. Ou te fè yon bèl show. Bèl show, ou konprann sa m di w, ou te, se bèl bagay. Ou konprann? E Arly te fè yon bèl show, te fè yon bèl show, Gracia te fè yon bèl show, e Klass te fè yon bèl show, sèl Richie k ap sot 100 lè a. Epi yo mete yon Rolls Royce anndan pou Pipo. Rolls Royce la pa gen fren. E nèg ki, e pa fren, bon, pito li te fren. Si pa gen fren, ou rale brek, li kanpe. Nèg la pran kle a, Pipo ap sou anndan. Pa te bay sa? Pipo ap sou anndan Bentley a, wi. Bon bagay, wi. Non, Rolls Royce. On Rolls Royce, wi. Marasa, marasa, on Rolls Royce. Epi kle a nan men marasa. Kle a nan men marasa. Epi machin pa start, non. Pipo ap desann nan kòd, wi. Ou pa te konn bagay sa? Pipo ap desann nan kòd la tou? Non, non, Richie ap desann nan kòd la. Ap desann nan kòd. Epi Pipo ap swe. Kòm Richie ap swe deja, Spider-Man, AKA. Pipo li menm ap tann pou l rantre. So, marasa li menm al babysit e nèg k ap monte, k ap desann Richie a. Epi l bloke. La la kle a. So, Pipo li menm anndan machin lan, l pa vle moun wè frechè l, l ap swe. Bon, vye bagay wi papa. Bagay sa pa pale de yo, ou konnen nou tout pale. Towo ap swe. Ap swe. E towo sa tonbe stène anndan. Mezanmi! E gen, e gen, e gen nen. E gen nen. Djaz sa yon djaz nen. Gen Richie, Pipo, Kalou vieux. Kalou cheve. Nèg sa yo gen nen. Ou konnen m gen nen tou, m pa ka pale twòp non. Ou wè la m ka pèdi. Non, ou gen nen ou menm. Ou gen nen. Yo gen nen. Ala gyèt. Kalou se bòy mwen papa. Afè pa, afè pa. Misye se E vye kotri m wi. Wi, misye se sèl nèg li pa melanje anyen nan anyen. Wè, non. So, eksperyans design New Look ou, ou vin a non an, e li te eksitan. Wè. Kounye a, gon kote m vle al avè w. Kote m pral avè w la la, li senp. Paske talè a nou fon ti pale de. Li senp e li ka konplike an menm tan tou. Yeah. Men, se yon moun konsa w ye. Premye bagay m pral di w, èske se vre de design a New Look? Paske sa se yon kesyon yon ti jan konplike. Non, non, just. Kiryozite. Listen. Lage l. Tu peux mettre lage l. Non, non, kòmsi. Èske. Lage l. Lage l. Èske Gazzman, Arly Larivière, koneksyon nou te vin genyen de eksperyans nou nan design, jiska New Look ke ou vini ou se business partner li, m kwè se nou tou lè de ki te mèt djaz. Wè. Ou vin a non, ou vin eksetera. New Look. Wè. Kijan relasyon nou te ye? Ou te konn kay misye, ou al hang out lakay misye, misye vin hang out lakay ou? Pa la peine pou m pale de Aventura, bagay, PH. Ok, ok. Ou konn sa m renmen nan ou menm? M ap di sa jodi a pandan ou di Arly a. Ou gon Larivière. Ok, ok. Ou konn sa m renmen nan ou menm? M ap di sa jodi a pandan ou di Arly a. Ou gon freedom, ou gon libète, ou gon alèz a chak fwa w ap pale pou bay moun kredi oubyen sa yo merite, ou pa pè site non pèsonn. M bare avè w si ale nan yon entèvyou gen de bagay ki gen rapò avè w li p ap di w. E pou ki ki fè santi w alèz konsa pou just di Ale Larivière? Bon, paske bagay yo la. Ou konprann sa m di w? Si yon moun ou pa wè yo, se paske w pa chèche wè yo, but mwen menm, m te nan mitan yo, m konn potansyalite l, m konn sa l ka fè, sa l konn fè, sa l abitye fè. So, mwen kounye a m pral di, e se pa li ki fè sa, m pral di se sa, sa m pataje ladan m, mèt m ladan m ka di wi, m te fè pati sa, men tout moun konnen ke li se te konpozitè, ni design, ni New Look. Ni New Look. Ok. Sa m di w, so, m ka, a la rigueur, m kapab parèt, m just di m fè yon mizik, m fè yon de mizik, men nèg ki te an chaj maestro Pwodiksyon, se te, pwodiksyon, se te Ali, yeah. Nice, that's nice, that's nice. Ann pran ti poz relax la, epi ban m yon ti mizik pou nou raple. Men m sou fawouch, m sou fawouch. Men lè pou n di bagay yo jan yo ye a. W ap di li? M ap di l. Paske yon moun pa ka vin chita la pou ap tande m pou inèdtan epi pou rete byen serye. E pa gen kèk ti toya ki voye. Menm lè anpil nan toya yo se verite yo ye. Ou konprann? Ben, mezanmi, jan n t ap tande a se konsa. E anpil blag t ap bay e m swete ke Arly eseye konprann sa. Se just relax. Bèl ti entèvyou, daprè mwen pa gen anyen k deranjan ladann hein, m panse sa e fanatik New Look yo tou y ap va eseye konprann sa tou, paske vrèman e semèn sa e semèn pou yo pale de New Look, fòk yo pale de li, fòk gen anpil bagay ki di tou pou kapab sa ou pat konnen pou konnen. Antretan pa bliye, non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ki Radyo Tele Lory G, m p ap fè kòmantè yo twò lwen, ou menm tou Di sa w konprann, kite mo pa w, di èske sa te dwe fèt, èske Gazzman gen rezon vrèman pou l pale konsa. E si w pa kontan, ou kapab toujou di l, men sof ke ann respekte youn ak lòt, ann pa di yon bagay ki deplase sèlman, just bay avi pa w. Non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ki Radio Télé Lory G, si tout fwa vrèman ou subscribe pou nou, sa ap fè n kontan, ou abòne, e n ap kontan anpil, Facebook la se RTLG, YouTube la Radio Télé Lory G, se sou li ke n ap ye la a. TikTok Radio Télé Lory G, tanpri subscribe epi follow, kite kòmantè pa w, kite yon like, sa ap fè nou kontan anpil. Mèsi tout moun, n ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye.